byenveni sou chanèl La Mise Au an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pwal moutre nou kijan mwen fè on ti salad byen gou ki ede m lè m bezwen jere sexy m. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse fè ti salad la m ap itilize fèy ki rele arugula. Ok, nou ka wè non l se baby arugula, sa se nan Walmart mwen achte l, mwen sispèk ou ka jwenn li nan nenpòt makèt. N ap bezwen sa ki rele blueberries la. Si ou gen seriz oswa strawberry, m kwè yo rele franbwaz, ou ka itilize l tou. N ap bezwen on ti lwil doliv. N ap bezwen on ti ji sitwon jòn nan. Mwen gen on ti lay mwen koupe tou piti. N ap bezwen mustard, m kwè se moutad. N ap bezwen ti tomat piti yo. N ap bezwen on ti ji vinèg pòm nan. E n ap bezwen on ti fwomaj. Nou ka itilize nenpòt fwomaj nou vle. Si nou vle, nou ka graje fwomaj la, mete sou li. Ok, n ap bezwen pwav avèk sèl tou. Men nan bòl sa, mwen pral mete salad la. Ok? Pa bliye tcheke anba videyo a kote m ap mete tout lis engredyan yo mwen itilize pou resèt sa. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou m kòmanse avèk sòs mwen pral wouze sou salad la, m ap pran on ti bokal. Ok, m renmen itilize bokal paske m ka bouche l, mete l nan frijidè a ankò. Kounye a m ap pran on ti lwil doliv. Mwen pa menm itilize, men bat pou kantite lwil la egal avèk kantite vinèg nou pral mete a. Ok? Ou deja wè ki valè lwil la, m ap bat m mete kantite, menm kantite vinèg la. Resèt sa m renmen fè l paske lè m achte bagay pou met sou salad nan makèt yo, yo gen anpil vye bagay ladan, nou pa konn sa yo genyen. Men lè ou fè l lakay ou, se bagay natirèl ou fè, w ap byen jere tèt ou. Ok? E kounye a m ap ouvè mustard la. Ah! Ok, li pa vle ouvè konsa, m ap pran l yon lòt jan. M ap mete yon demi ti kiyè. Ok. M kwè sa plis ke demi ti kiyè, men si w ap mezire l, mete demi ti kiyè. Kounye a m ap mete yon ti kiyè ji sitwon an. E n ap bezwen ti sèl. Ok. N ap mete yon ti pwav tou. Kounye a n ap bouche l. W ap souke l byen souke pou tout bagay yo ka melanje ansanm. Jiskaske l ap vin ba w yon ti koulè krèm. Ok. Ou wè l konsa. Si w vle, ou mèt mete yon ti siwo myèl ladan, si w bezwen l fè yon ti sikre. Men mwen menm, mwen pa renmen met siwo myèl, mwen annik renmen manje l a salad mwen konsa. Ok? Kounye a ou mèt mete sa nan frijidè w. Bon, m kòmanse fè yon ti netwaye, an apre m ap montre nou kijan mwen prepare salad la. Ok, pou m kòmanse salad la, mwen gentan lave fèy la. Mwen renmen itilize sa paske sa ede m retire dlo ki nan fèy la. Lè m fè, lè l kòmanse, w ap wè tout dlo yo. Lè l kòmanse moulen, w ap wè tout dlo yo rete nan bòl la. Ok, ban m montre nou. Sa se mitan, sa se bòl la. Ou wè w kòmanse moulen l, ou wè l ap retire tout dlo ki soti nan salad la. M ap bat pou m wè si m ka jwenn sa sou Amazon. M ap kite lyen an anba videyo sa pou nou, pou nou ka achte l si nou vle. Ok? Ok. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, avèk Snapchat. M ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou nou tou. Kounye a m ap vide salad la. Mwen deja wè li pa gen anpil dlo, men l ap toujou mouye paske nou te mete dlo, nou te lave l avèk dlo. M ap pran tomat la. M pa menm bezwen rache l, men si nou vle, nou mèt rache l. M ap pran blackberry a. Jan m di nou an, si nou vle achte lòt berry, nou ka achte lòt. Ok, men se sa mwen renmen nan pa m nan. Kounye a m ap pran on ti sòs. mwen sot fè a, m ap wouze l sou li. Ok. Ti salad la, si nou vle pi kenbe nou, nou vle mete plis pwoteyin, nou ka bouyi de twa grenn ze, nou mete sou kote l pou l ka pi kenbe nou. E resèt pwoteyin nan, resèt smoothie ki gen bagay pwoteyin nan m te fè pou nou an, si nou ansent, n ap ba, oswa n ap ba timoun tete, nou pa ka itilize l. Men ti salad konsa yo, nou ka itilize l si nou vle jere sèksi nou pandan se tan n ap ba timoun tete, ranplase l avèk diri. Mwen gen de lè apremidi, se sa sèlman mwen manje avèk 3, 2 oswa 3 grenn ze, ok? M ap goute l, tout bagay nou kwit, fò nou goute. Menm ke li pa kwit, nou kwit li. Kounye a m ap mete yon ti sèl tou piti sou li. Avèk yon ti pwav ankò. Ok. Kounye a m fè menm bagay la, vire l. Ok. Kounye a li lè pou m mete fwomaj la. Se yon resèt byen fasil, men li bon pou nou. Li bon pou sante nou. Pase gen de lè mwen m bouke a grenn diri a m mèt di nou. Men m renmen diri m wi. Men e pa tout tan. Gen de lè m manje diri lè pou dinè, lè apremidi, men tankou nan jounen an, e sa m renmen manje. Ok. Oswa w ka manje sa lè aswè tou, manje diri lè apremidi, si nou vle. Ok. Sa se resèt la. Kounye a m pral transfè l nan yon lòt bòl pou m ka fè bèl foto pou nou. Apre sa, mèsi anpil pase nou gade videyo a. M konnen gen moun ki mande m pou m fè videyo kote m ap fè egzèsis. M ap fè sa pou nou on lè, si Bondye vle kanmenm, pou nou ka wè egzèsis mwen fè yo. Pase sa se 2020, se lè pou tout moun jere sèksi yo. E pa menm sèksi, pou nou jere sante nou, ok? Mèsi anpil pase nou gade videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la. Pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, silvouplè, kite yon comment anba pou mwen. Renmen videyo a si nou wè sa se yon bèl resèt. Epi, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.